Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, ti mesye. On full package ret on full package. Ti mesye mi modèl nou wi. Ti mesye mi frè nou. Ti medam yo mi frè nou, ti mesye mi frè nou. Mi modèl ayisyen an. Mi modèl maskilen an. Mi modèl la ti mesye. Pa gen de twa nèg tankou m nan entènèt la. Mwen se ayisyen m pale kreyòl ti mesye. Ou p ap janm jwenn yon nèg tankou m nan entènèt la k ap fè sa m ap fè a. M se modèl nou. Si n pa follow m, se dèske n poko konn sa k rele modèl. Ou konprann sa m di w? Si w vle al follow tèt nan sak, ou vle al follow foulay, ou vle al follow, you know, nèg ki kanpe kòmsi on zonzon, on zonzon, on zòzò, nèg ki santi yòyò sou moun, nèg figi yo kraze, lè imigrasyon wè yo tou anvi kouri, al follow yo. Mwen m se yon player m ye ti mesye. Sa w wè m ap fè la, chak ayisyen depi n fè li, figi nou ap sanble lò, lè n wè imigrasyon n pa bezwen kouri, yo p ap konn sa ayisyen ye. Nèg yo gon mòd nan lari a, figi nou di. Figi nèg yo di, depi yo wè imigrasyon yo tou anvi kouri. Si w kanpe an player w trete tèt ou byen, lè imigrasyon wè w li p ap menm tcheke w patnè m. Li p ap menm vin sou ou. Nou p ap depanse se vre achte kabrit a kochon, kounye a imigrasyon nan lari ti mesye yo veye nou. E te kyè vizaj nou lè imigrasyon wè nou pou n pa al n sanble a nèg nan mòn. Kounye a imigrasyon deyò a la, depi yo gade nou e tankou nèg nan mòn y ap veye nou wi. Gen ayisyen ki deyò yo p ap konn se ayisyen l ye non, y ap panse se ayisyen ameriken l ye, ou konprann? Bon, gen de nèg depi w rive sou li, li gentan ba w figi ayisyen l ye ti mesye, tankou lè yon nèg sot nan mòn, ou menm w ap viv nan kapital oswa w ap viv nan platon. Lè nèg la sot nan mòn, depi w wè nèg la, depi sou jan l pale, depi sou jan l kanpe, depi sou jan vizaj li ye, jan l abiye, ou gentan di sa e nèg nan mòn. Enben, gen de ayisyen isi la, depi w gade yo, ou gentan wè se ayisyen straight nan figi yo, figi nèg yo di, chaje bouton. Ou konprann? Nèg yo p ap trete tèt yo byen. Enben, mwen menm se modèl nou. Lè nou wè m ti mesye, m swete n pa feel offended. Nou pran nòt, nou kòmanse teke tèt nou, nou kòmanse pran swen kò nou. Anpil love ti mesye. Anpil love pou nou ti mesye ayisyen m yo, anpil love ti medam yo. Trete tèt nou byen ti mesye.